moun pa rele m. M ap antre lan langyèt manman nou. Paske nou tout nèt se trèt. M ap antre byen fon m al kache. E sa fè m gen 3 ti wòch la pou m ka jwe oslè. E m ap rele Eli Kreyòl tou wi, pou l vin ede m. M ap di Eli Kreyòl pou l vin ban m kèlke mo sal. Paske m pa konn kote l al download chawony li yo. Pou lè l ap antre lan langyèt manman yo. Gon jan l tranble, m pral oblije download gyèt manman sa. Paske yo pa ka tiye rockstar m nan konsa. Aay! M ri yo, m ri yo. Nou pral fèt kare fete mouda nou. Fèt kare ba nou pwoblèm. Fèt kare denonse nou. M vin pou nou. La pa gen jwèt. On mo ret on mo sou pye la nou menm. E nou k on mo ret on mo a. Nou. Yon mo ret yon mo, the best the show. Kounya la, nèg yo manje rockstar peyi a nan menm. Yo manje rockstar peyi a nan menm. Bon mwen menm, m te gentan di rockstar sa, depi l pa la m ap pran plas li a. M ranplase, m pral flite mouda nou. Nou pral gen pwoblèm. Nou pral gen pwoblèm. Kounya la, ou wè tout moun, kilè n a wè ankò? E li te gentan di l, li te gentan di l wi, ke li pral fè yon ti kout mouri, li pral wè konbyen moun ki renmen l. Sa fè m vin a tout mouchwa m. Vin a tout mouchwa m kounya. M granmoun. Ba yo, m te di l sa, ba yo pa fèt ak dlo sèl. Ba yo pa fèt ak dlo sèl. Rockstar peyi a. Wouyy. Bon, li di m, yo e, Maskala, so, madanm mwen la, lè m ale, pran madanm mwen, e ou m chwazi bay li. Paske nou menm, nou pa li Nouvo Testaman. Testaman, Nouvo Testaman, nou pa li sa. Nou menm e Ansyen Testaman nou li. A vle di, on rockstar mouri, madanm ni ranplase on rockstar parèy li, on frè, tèt frè. M pa vin fè moun yo kouri la. Tèt plat. Plat plat nèt. Byen rapid. Pa gen bagay kòmsi w al tande dyaspora pral voye kòb bay. Pou m bwè ti dlo. Koze a twò bèl. Koze a twò bèl. Koze a twò bèl. Men mouchwa sa a, mouchwa sa a, e grenn nan pou l ye. Rense, rense, rense. E m di sa, e Ti John make sa. Grenn nan mouda. E kounya yo pral wè, yo pral wè, yo pral wè Rockstar peyi a te bon, yo renmen l. Valè blogè, respè pou anpil danmen ki toujou ap poste Rockstar. Valè blogè ki toujou ap pike bouda Rockstar m nan, ki toujou ap, pa janm di nou anyen mwen menm. Gen anpil tou ki fè anpil bon travay. E gen anpil la, poutèt nèg la toujou ap pale verite, l ap di kiyès ki nan fè ti masisi, kiyès k ap fè ti masisi an kachèt, kiyès ki nan masisi piblik, kiyès prezidan kraze, kiyès lòt bagay. Kounya la, si o, gen anpil nèg ki kontan wi. Tankou nèg ki gen ti granmoun nan men yo kounya yo, k ap achte ti balèn, yo pa menm gen kòb menm non. Granmoun nan ap fè bagay yo epi y ap di yo menm yo asepte vre. Gen anpil ki pa vle. Gen anpil k ap fè pòz yo la. Yo, kilè n a ankò? Jimmy Dejean mouri, bagay, sesi. Enben, m nan bouda nou. Aranje nou, m nan bouda nou. Bagay la pa gen dlo sèl ladann la, wè. Vin la, m nan bouda nou. Wè menm pa nan rele, woy! Woy! Non! Mwen m vin la an granmoun, an granmoun! Tout sa k sou mwen chè. Lò k sou mwen. Tout sa k. A kòmanse tranble la a non. Pa vin anfas mwen. Nèt! Mwen menm la depi m konn yon koze m ap lage l. Lè l rele m li di m sa. Li di wè la madanm mwen sou kont ou. M di l oke. Cheri, ou mèt poze w m ap vin jwenn ou. M sou ou sou kont mwen. Poze w! Yo tiye nèg la. Rockstar peyi a. Nou tiye l, e pa vre? Nou tiye l. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm non. Poukisa nèg ki konn ap di ki pa bo DJ yo, poukisa yo pa pale de li? Poukisa nèg k ap pale fo fransè yo, poukisa yo pa pale de li? Hein? E pandan l mouri a la, w ap gade TikTok, tout kana, tout bagay mouri. Nana ankò, Jimmy de. Men nou pa met moun siveye fanm nou nou menm. E nou k siveye pa nou an. Ou konprann? Lè manje a nan chodyè a, nou konn ak kiyès pou nou drese l. Èske w konprann sa m di w la? Lè l te di l ta pral fè yon ti mouri pou l wè konbyen moun ki renmen l, li wè l. Li wè l wi. Nou misye a nou vini, ann souke moun da nèg, sakaje! Konprann? M bwè ti dlo. M bwè ti dlo. Nou bwè dlo a sou non Rockstar. Sou non Rockstar, m fache. A tout gen ay lè m ap swe. Moun pa rele m. M ap antre nan langyèt manman nou. Paske nou tout nèt se trèt. M ap antre byen fon m al kache. E sa fè m gen 3 ti wòch la pou m ka jwe oslè. E m ap rele Eli Kreyòl tou wi, pou l vin ede m. M ap di Eli Kreyòl pou l vin ban m kèlke, kèlke, kèlke mo sal. Paske m pa konn kote l al download chawony li yo. Pou lè l ap antre nan langyèt manman yo. Gon jan l tranble, m pral oblije download gèt manman sa. Paske yo pa ka tiye rockstar m nan konsa. Waay! M ri yo, m ri yo. Nou pral fèt kare fete mounda nou. Fèt kare ba nou pwoblèm. Fèt kare denonse nou. M vin pou nou. La pa gen jwèt. On mo ret on mo sou pye la nou menm. E nou k on mo ret on mo a. Nou menm nou pa nan jwèt isi. Depi n konnen ou nan fè masisi an an kachèt, n ap denonse w. W ap vòlè kòb pèp la, n ap denonse w. E sa fè n gen mouchwa sa. Nou souke l la. Bagay ap vin fè pòz ti milat ou, timoun anwo, gang, que ce suis, que cela, je suis, tu es, vin pale fransè. Langèt! Han! Aranje nou. Rockstar peyi a retounen. M ranplase l. Madanm mwen, pran cash-app nèg yo ap voye, pran Zelle yo, pran ti bagay y ap voye, PayPal yo. Sanble yo epi lè n rive pou n konn sa pou nou fè. Ou pa bezwen pè. Nou menm e Ansyen Testaman nou li, depi yo vini bay, yo panse yo pral vin bo sou li. Gen anpil nèg k ap koze la. Anpil k ap koze wi, a madanm Jimmy an. Ki bò? Ki bò? Ban m wè. Anh, nou menm, nou gen, nou gen vibe rockstar. Hein? Nou gen, ban m souke, ban m souke, ban m souke love, ban m souke love. An an. Se kò nou tande, ann mawozo. M ap vini pou nou. M ap vini. M ap vini. Mèt poze nou.